Kilè OIM ap bay randevou? Se sa nou pral wè nan videyo jodi a. Mwen salye chak moun k ap asiste videyo a. Si w se yon nouvo, pa bliye abòne pou w kab toujou jwenn enfòmasyon mwen yo. Kite yon like pou w kapab ankouraje travay lan. Kòmante pou di kisa w ta vle renmen konnen. Epi pataje l pou fanmi w ak zanmi w kapab jwenn videyo a. Ann ale ansanm avèk mwen. Èske OIM pral bay randevou? Daprè nòt li te pibliye tou dènyeman la, nou wè ke li fè konnen e gen moun ki te gen randevou depi nan 2024, yo poko janm e depoze pa rapò avèk kèk pyès ki te gen pwoblèm. E daprè analiz n ap fè, e nou wè ke fò li finalize avèk dosye sa yo avan pou l kapab bay randevou. Epi tou, pou randevou regwoupman familyal yo, e sè ke nou wè ke OIM te bay yon blòf la, li di chak semèn l ap bay 400 randevou. Gen moun ki te panse bagay yo t ap fasil konsa konsa, men li pa fasil jan nou konprann nan. Ok. Daprè tout analiz, li pwobab e pou w gen randevou e nan fen dane a oubyen nan kòmansman dane a. Kounye a la, sa pou nou fè, moun ki pa gen pyès, mete, e moun ki gen pwoblèm pyès, bat pou nou rezoud li pou lè ke gen randevou, pou nou kapab e pran randevou alèz. Nou konnen pyès yo e trè enpòtan nan dosye yo. Si l gen randevou, kòman ke nou pral pran randevou an? Se toujou sou e sistèm OIM nan, n ap kapab jwenn randevou yo. E nou wè premye e link sa, se pou randevou e imanitè. Si nou klike ladan l, n ap wè ke pa gen anyen. Se ke la, sit lan pa an kou. Nan dezyèm nan la, sa se pou sit e regwoupman familyal. Si nou ta klike sou li, n ap wè ke li ba nou pou n al sou Facebook, lè nou kontinye, e nou wè pa gen anyen serye sou li. Se ke se pran pasyans jiskaske OIM jere dosye an. Pwochèn videyo, nou pral wè ki pyès ki ke pou nou mete disponib pou lè ke li gen randevou. Ni randevou imanitè, ni randevou regwoupman familyal. Rete konekte pou pwochèn videyo a. Mèsi anpil.